Malgre tout demach ak plan lapolis mete deyò pou trake bandi, pou fè yo chanje metye si yo pa vle depoze, ba yo monnen pyès yo, poko janm gen chanjman. Ebyen, lapolis deside pran yon lòt direksyon, direksyon pou mete plis estrikti ak bon jan estrateji e menm divize Lwès la an 2 moso pou wè kòman yo kapab mete sekirite nan zòn sa. Kisa k ta sipoze fèt tout bon vre pou detwi nèg ak zam nan peyi a? Puiske nan moman la a pa gen pyès moun ki epanye. Yo pran prèt, yo pran mè, yo pran pastè, yo pran fidèl. Atò menm ti machann yo bwote. Donk, medam, matmwazèl e mesye, kisa ki nouvo plan lapolis pou moman an? M pral eksplike w. Zak asasina yo kontinye ap fèt chak jou Bondye mete sou kretyen vivan. Ebyen, yon jenn demwazèl ki rele Marly Flora Nerestan, ki nan dezyèm ane inivèsite Notre Dame d'Haïti, ebyen pwòch li pral jwenn kadav li aprè plizyè jou yo t ap chèche l bò lopital Peti Frè e Sè sou wout Taba. Se tout enfo sa yo ak divès lòt ankò nou pote pou ou. Medam, matmwazèl e mesye, mwen envite w rale ti chèz ba w, chita konfòtableman. Fouco zanmi enfo pa w pral ba w tripotay yo nan bon ti mamit. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w. E mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like. Mèsi paske w abone e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè nou plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont, kont sa a ki se te Mwen pase nan yon lakou mwen wè tout moun ajenou ui, 8 jou aprè lèm retounen mwen wè tout moun kanpe dwat. Anpil fanatik te kòmante pou yo te di se pwa kap jème pwa kap leve. Bravo se te repons lan sa. Medam, matmwazèl e mesye ebyen men nouvo kont ke nou genyen pou jodi a. Kisa ou achte pou manje men ou paka manjel? Kisa ou achte pou manje men ou paka manjel? Pa ezite kite repons paw la nan kòmantè la sa ap fè nou plezi anpil anpil. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen pou jan sitiyasyon an ye la nan moman an, peyi Dayiti rive nan bout, franchman, pyès moun pa konn kisa pou yo fè kòz pa gen pèsòn ki epanye nan zak asasina, kidnapin k ap fèt chak jou. Donk, nan moman la nou kapab remake yo pran tout kouch, yo pran tout moun. Donk, pa gen kesyon ou se gran lidè, pa gen kesyon ke ou te ansyen senatè, ou se depite, ou se minis oubyen ou te yon senp malere, ebyen depi nan blòk yo ap pase yo, depi nan blòk ravisè yo ap pase a, ebyen ou la, li fasil pou kapab viktim a nenpòt ki moman. Donk, nan sans sa, Se mèt kò ki veye kò, ou oblije ap mache sou 13 ou pou pa pile 14. Ebyen, sa k pase? Medam, matmwazèl e mesye, nan moman la, pa gen, on dirè pa gen pyès moun ki gen pwisans ankò nan peyi a. Donk, m sonje on lè, lè dosye kidnapin sa fenk kòmanse, epi gon prèt, yo te tante kidnape sou wout 9, epi ravisè yo fin pran prèt la, yo ap file ansanm avè l, epi, au cours de la route, Machin kanpe, machin pran pàn, machin pa rete rèd. Mesye yo desann, gen de k desann al leve kapo pou wè ki sa k pase. Epi, bon chans pou prèt la, gen yon bakòp ki t ap vini rapidman, epi bakòp la tou deside kanpe ap rale machin epi l ap fè kèk fouy. Epi, pandan l di mesye yo, epi eseye desann vit la pou m ka gade sa k nan machin nan, epi lè yo desann vit dèyè a, Epi sa w tande a, prèt la di, mesye yo, se kidnape yo ye, se kidnape yo kidnape m. Ebyen, menm moman an, lapolis te tou pase nèg sa yo anba kòd rapid e mennen yo nan dcpj. Jiskaprezan, pèsonn poko konn ki nouvèl yo, èske yo ta rive relache yo oubyen èske yo stil toujou nan prizon. Nou konn peyi Dayiti se yon ti peyi, lankèt se poursuit. Men gras swa randi a Dye, jou sa a, yo pa t gentan ale ansanm avèk prèt la. Donk, ebyen, Bagay yo pat fini la malgre ebyen leta li menm ansanm avèk lapolis pat sispann mete barikad e kreye dè plan pou wè kòman yo te kapab stope zak sa ki tap monte chak jou Bondye mete e jounen jodi a m pa kache di w sitiyasyon an vrèman difisil donk wap gade pou yon moun nan studio lap fè zong li nòmalman epi wè bandi debake yo just di w mat kite rès manicure pedicure la nou pral fè l nan baz frè m ann ale donk. Sitiyasyon sa ki ta pral fè anpil moun gen gwo kè sote, yo ap mande ki kote peyi sa prale puiske pa gen kote w ye nan moman la ou epanye. Paske dènyeman nou sonje sa ki pase sou wout Site Solèy la, eleman an fin wè yon moto k ap swiv li, li kase tèt tounen l retounen nan sou komisarya. Lè l rive nan sou komisarya ebyen bandi a li menm li debake sou li. Bandi an di l pa panse akoz de polisye yo k la ka anpeche m fann tèt ou avèk on bal. Devan polisye. Ha! Nan yon komisarya pou yon bandi vin fè yon deklarasyon konsa. Èske nou kapab konprann pwisans yon bandi genyen? Donk mwen toujou di yon moun sa, zam pa sèlman kreye ensekirite, zam bay pouvwa. Oh yes, li bay pouvwa paske dèyè zam nèg la l santi l gon pouvwa, l santi a nenpòt ki moman l ka kilbito, l ka disparèt ou nan yon segond paske pa gen pyès moun ki pral mande l eksplikasyon, pa gen pyès moun k ap ka vin arete l apre sa. Donk, li gen posiblite pou l fè sa l vle, lè l vle, nan moman l vle. Kounya la, pou wè se polisye a k ap di misye karamate senyòl, pa ale fò. Bagay yo pa konsa. Si l la, ou pa ka sot kote w soti pou vin pou vin ba l on bal nan tèt, pou gaye sèvèl li jan w di a. Paske nou menm tou pral mete vi nou an je, paske fòk mwen al bay, fò m drese yon rapò voye nan komisarya jeneral la, epi komisarya menm voye, kontinye voye l nan biwo ki pi wo yo pou yo kapab fè swivi. Kounye a, si an prezans nou antanke polisye, ou arive bay nèg sa yon bal nan tèt epi ou tiye l andedan komisarya, bagay la p ap pase bèl. Epi, aprè yon ti tan, sa w tande a, misye vin deplase l ale. Kòm se yo de ki te sou moto a, epi gen lòt la retounen, li vin di l, chèf la di w ka pase kounye a, ou ka ale. Ebyen, se yon polisye ki t ap akonpanye, e aprè polisye a, gen yon lòt ki vin mete l nan machin, ki vin akonpanye l nan machin nan, pase l zòn nan, epi nèg yo pral di l, se yon fèt yo pral fè, yo bezwen yon ti bras, yo bezwen yon ti kòb. Misye te gen sèlman yon fich gaz, li oblije lonje l bay mesye yo pou l kapab sove lavi l pase. Donk, si polisye a di w konsa, a monchè w pa ka fè yo anyen non, pou w pa ka arete yo non, se bandi zòn nan. Men ki wòl lapolis li menm li jere andedan peyi sa? Èske l la pou l pwoteje e sèvi nòmalman oubyen l la pou l pran lòd nan men bandi? Oubyen l la kòmsi la tou, yo mete w la tou men anfèt wòl ou vin jwe a, ou pa ka jwe l vre puiske gen moun ki pi fò pase w nan yon zòn. Poukisa yo souvan di lè lapolis yon kote enben ka toujou gen bandi men tout bandi dwe antre nan kokiy yo men pa Ayiti. Lè w wè lapolis nan yon zòn enben se lapolis ki antre nan kokiy li pou l bay bandi pyafe puiske yo menm yo pa gen ase de pwisans, yo pa gen ase de fòs pou ke yo kapab konbat anfas bandi sa. Donk, medam, matmwazèl e mesye, vi avèk ensekirite a k ap monte chak jou nan peyi a, chak moun ap poze tèt yo kesyon, ki dènye zèl 4 ebyen lapolis li menm li te ka rale la pou l wè si l te kapab stope zak ensekirite sa k ap monte chak jou. Pou anpil moun, yo deklare se swa yo chwazi fè sa bandi yo mande a, oubyen lapolis li menm, sa w tande a, e pete bal a nèg yo yon fason elimine yo si yo pa vle depoze zam. Paske, pe enpòt jan sa ye, medam, matmwazèl e mesye, oblije gen yon antant, oblije gen yon dyalòg. Lè m di fòk gen yon dyalòg la, paske kote moun yo ye a, sa pa vle di ke nan yon kote ki gen yon pakèt bandi, tout moun ki nan zòn nan nèt se bandi. Byen ke depi zòn nan li menm li t ap kòmanse pouri, ou te sipoze ranmase pakèt ou bay zòn nan, paske yo souvan di, si w mache a vòlè, ebyen se vòlè w ye. Donk, an se sans, di m kiyès ou frekante, yo ap di w kiyès ou ye. Nou pa bezwen menm fè yon pakèt pale anpil sou sa. E sesi, lè ou, lè lapolis li menm ap pase woulo konpresè l la, pèsòn pa ka epanye, piske sa w t ap chèche pami bann sa a, e ou konn kiyès yo ye. E sesi, ou tèlman alèz, lè yo fè ti kidnapin yo, lè yo pran konntenè e machandiz moun, se toujou yon plezi pou yo separe l pou menm w al kanpe nan liy pou w al pran, paske bandi ap fè sosyal. Èske w konnen w patisipe nan vòlè a tou? Wi, ou s on vòlè, fò w fyè pou w di ke w s on vòlè. Ou pa ka di m ou s on malere onèt. Yon malere ki onèt s on malere, malgre tou ki p ap antre nan de koze nan peyi a, ki p ap sipòte bandi. E non sèlman sa tou, si l konnen zòn sa li menm, se bandi ki fòme l, li oblije fon w jan lage pye l pou ke lè Abraram li menm ap di sètase a pou l pa pase nan menm liy nan tou, puiske lè yo ap fè bale wouze a pa gen pyès moun k ap epanye. Donk, an se sans, si w patisipe, ou toujou ap di se yo k ap ede w, se yo k ba w manje, se yo k pwoteje w. Donk, an se sans, ki wòl lapolis li menm li pral jwe nan blòk sa? Lapolis pa gen dekwa pou l ale. Paske si w alèz ansanm avèk bandi w konsa, pa plenyen pou ensekirite, pa plenyen pou kidnapin, paske souvan fwa se nou menm ki kache bandi yo, se nou menm ki pwoteje yo fas avèk lapolis. Donk, an se sans, medam, matmwazèl e mesye, nou kapab remake se dènye tan pou jan popilasyon an li menm, li reyaji anvè lapolis, e lapolis li menm, an retou, li reyaji anvè popilasyon an, ondirè se lapolis ki bandi yo, lòt yo yo menm se yo k vrè polisye a, paske yo fè jistis, yo bay manje, yo bay sekirite, yo gen zam, yo fè e defè, yo se sèl kòk chante nan pakèt, ebyen, vil andedan peyi a. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen, m ap fè w konnen, Lwès la li menm, li vast anpil. E sesi, depi w tande Lwès gon pwoblèm, on dirè se tout nan depatman andedan peyi a ki afekte pa rapò avèk grenn depatman sa, paske nou kapab di Lwès se sant peyi a, se la kapital peyi a li menm li plase, e non sèlman sa tou gon pakèt aktivite k ap jere nan zòn sa, donk moun ap soti tout kote pou vini nan centre ville la pou vin jere aktivite yo tou. Donk an se sans, pou kapab mete kontwòl, paske nou konnen gen pakèt biwo ki divize Lwès lan an Lwès 1, Lwès 2, Lwès 3, ebyen polis nasyonal la li menm li deside mete yon nòt deyò pou ke li avize e depatman Lwès la li divize an 2 dezòmè. Ebyen premye pati a li genyen zòn de Palm nan ladan, Kenskòf, Pòtoprens, Kafou, Petyonvil, epi dezyèm DDO a li menm li genyen ladan Dèlma, Taba, Site Solèy, Lagonav, Akayè ansanm avèk Kwadèboukè, se yon fason pou yo kapab mete plis sekirite nan zòn metwopolitèn nan e non sèlman sa tou, se 2 komisè divizyonè k ap jere DDO 1 ansanm avèk DDO 2 a. Pou 1 an se Joël Casséus, oh! Epi DDO 2 a se Cleven se tout ki alatèt Ebyen biwo sa. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen pou ke nou arive fè fas, pou ke nou kapab soti nan kriz sa, sa m pral di a yon ti jan frajil e l terib tou. Paske nèg yo gen zam nan men yo, e jan bagay la ye a, nou wè ke yo pa deside depoze zam, malgre tout tantativ lapolis li menm li fè. Byen ke nou konn ap gade misyon yo, nou wè misyon yo gen anpil fayit ladan. Donk, an se sans, èske se negosye, ebyen, Leta pral oblije negosye ansanm avèk bandi yo pou di mesye remèt mwen zam yo. Ann bay lavi nou yon lòt direksyon. Oubyen èske se de operasyon pi serye yo pral monte yon fason pou yo kapab trake tout bandi sa yo. E sesi, si se operasyon k al mennen, anpil inosan ap peye pou koupab. E non sèlman sa tou, ap gen anpil moun ki mouri, puiske pou gen lapè, fòk gen lagè. Èske yo ap chwazi siyen pou di nou p ap kenbe zam, ebyen men zam yo, Leta chwazi bay yon ti bagay, fè yo sispann, oubyen n ap pete bal ansanm avè yo. Donk, souvan lè w konn chwazi bay kòb, nèg yo aprè sa yo di, a bay kòb ann rekanpe ankò, yon fason pou wè si n te kapab rejwenn plis ankò. Men, lè ke se yon egzanp ki trase, Sa gen plis enpòtans puiske ti piti ki t ap vin dèyè yo, lè yo wè kòman sa ki te devan yo pase, ebyen, yo gen pou yo pran men yo pou yo pa kontinye fè menm chemen sa. Jounen jodi a, medam, matmwazèl e mesye, si ke moun k ap dirije nan peyi yo pa pran yon bon desizyon, ebyen nan jou k ap vini yo ka pi tris paske lè w ap gade ti jèn ki nan lari, lè w ap gade timoun yo, yo pi anraje pase sa ki te la avan yo. Donk jounen jodi a ou pa menm bezwen aprann yon timoun an Ayiti kenbe zam oubyen montre l kòman pou l foure chajè pou l pou ke li brake l. Fasil l ap fè sa puiske se la grande mode. Donk an se sans, kisa nou deside fè? Èske n ap toujou kenbe menm lojik, kanpe dèyè barikad ou se avni w oubyen n ap kraze barikad yo pou n planifye avni peyi a pou 15 pou 20 tan? Men pou sa fèt, se depi jounen jodi a menm nou sipoze kòmanse. Dosye yo pa fini la, ebyen, yon jenn fanm ki rele Marly Florane Restant, yon etidyant nan dezyèm ane inivèsite Notre Dame d'Haïti, yo jwenn kadav li nan yon raje maten an apre plizyè jou kote fanmi l t ap chèche l. Ebyen demwazèl sa li menm li te gon staj li t ap fè nan lopital Lapè. Ebyen li te li rezide. Kafou, men pou ke li kapab rive nan staj la pi bonè, li te oblije fè sejou kay mennaj li, kòm dabitid li konn al pase dè moman chez son petit ami. Nou konprann. Donk, an se sans, ebyen nan jou sa a, yo pral, mennaj la deklare ke l p ap jwenn li an, ebyen, mennaj la rele l di l ap pase pita, kòm dabitid li konn pase pran l pi bonè, li di m ap pase pran w a 6 è. Ebyen, lè l di l ap pase pran l a 6 è sa a, Ebyen se pou jik Pou jouk jounen jodi a, yo al jwenn li, ebyen, bò lopital Peti Frè e Sè mouri. E m pa kache di w, sanble yon moun ki toufe, paske pou jan w ap gade, sanble l te gen chèn nan kou l, anba kou l sere a oubyen ki kòd ki pase. Donk, sitiyasyon an pa t vrèman fasil pou li. E pou yon lòt fwa, s on dezyèm Evelyne Sincère, puiske yo jwenn li toutouni. Donk, mwen panse ke lapolis, lajistis li menm ap fè swit nesesè pou ke fanmi jenn fanm sa ka konnen nan ki kondisyon tout bon vre li arive mouri. Èske se mennaj la ki ta fè chemen kwochi ansanm avè l? Èske ebyen se bandi ki ta jwenn li sou wout la ki ta fè yon bagay konsa ansanm avè l? Men de tout fason nou rete kwè ke lajistis ansanm avèk lapolis li menm ap pote pi bon eksplikasyon sou sa ki pase a paske yo menm yo la, yo fòme pou mennen bon jan ankèt ke gen jan de krim sa yo ki fèt andedan peyi a. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen te kontan pase enfòme w e mwen te kontan pase moman sa ansanm avè w. Bonjou, bonswa tout moun, mwen prale. M ap kite w nan bra Papa Bondye paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Non pa m se Fouco, n ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir. À la prochaine.